20 000 pesos, si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline, mwen k di w sa. Guys, nou wè ti fanm sa n ap gade anlè a la, manzè rele Widline. Manzè se yon manman vòlèz li ye. M jwenn li sou TikTok. Nou kòmanse ap pale, pale, nou vin renmen. Kounye a li te Ayiti, li di m konsa fò m voye 20 000 peso pou li pou l ka moute vin jwenn mwen la. Nan mwa desanm nan m fè tout sa m konnen, m ap kouri devan imigrasyon, guys. Pou m al met kèk grenn jou travay, pou m jwenn 20 000 peso a m voye ba l, pou l ka moute vin jwenn mwen isit la. Nan mwa desanm nan, lè yo ban m kòb la, m rete san manje, m voye 20 000 peso a konplèt ba l pou l ka moute, li di pou l ka peye pasè, pou l ka moute isit la. Paske yo pa bay viza. M voye kòb la pou li, guys. Li pran 20 000 peso a. Li moute, li vin Sendomeng, wi. Li vini, li pa menm rive kote m rete a menm, guys. Li tou al jwenn yon lòt nèg. Li tou al jwenn yon lòt nèg. Widline, sa k fè m pran rezo a pou ou, se paske se sou entènèt la m te jwenn ou, tande. Se sou TikTok m te jwenn ou, m ap moute sou TikTok pou m pale avè w. Paske ou bloke m sou WhatsApp, ou bloke m sou tout bagay pou m pa jwenn ou. M konnen videyo a ap rive jwenn ou kanmenm. Widline, ou wè 20 000 peso sa w manje a, si w pa remèt mwen Widline, mwen k di w sa. Si w pa remèt mwen 20 000 peso a, mwen k di w sa, Widline. M ap fè w kite, m ap fè w kite manman vòlèz, tande. M ap fè w kite pa bon, m ap fè w kite pa bon. Ou pa ka pran 20 000 peso m ou manje l, ou di m w ap vin jwenn mwen, kon fin ou pran 20 000 peso a ou manje l, ou pa vin jwenn mwen Widline. Pou pran 20 000 peso m ou manje l, ou pa vin jwenn mwen Widline. Ok, pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. M oblije pran rezo a pou ou, paske se la m te jwenn ou. 20 000 peso m nan ou manje a Widline, m ap fè w remèt mwen. Mwen k di w sa. M ap fè w remèt mwen 20 000 peso a, tande. M ap fè w remèt mwen 20 000 peso a. Paske avan yon gason fè kòb nan pawòl, li pase anpil mizè. 20 000 peso m nan ou manje a, si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline. 20 000 peso, si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline. Mwen k di w sa.